Bonjou, bonswa, nou swete w byenvini sou chanèl Konsèy Espirityèl. Nan videyo sa jodi a, mwen pral moutre w 8 fason pou w kapab memorize vèsè nan Bib la. Mwen chwazi fè videyo sa, se paske mwen konnen l ap itil ou anpil, paske mwen menm tou mwen pa t kapab memorize vèsè. Men depi lè mwen fin itilize teknik sa, mwen vin zanmi Labib anpil paske mwen memorize anpil vèsè avèk teknik sa. Pa bliye ke chanèl sa ki rele Konsèy Espirityèl la la senpleman pou li kapab ba w konsèy ki soti nan Labib. Nimewo 1, Chwazi yon vèsè ke ou vle memorize. Yon vèsè ki kout e li dwe yon vèsè ki an akò de sa ke w ap andire nan moman sa. Si ou tris, ou kapab chwazi yon vèsè konsa, 1 Pyè 4 vèsè 16. Si yon moun ap soufri paske se kretyen li ye, li pa bezwen wont pou sa, okontrè, se pou l fè lwanj Bondye dèske li pote non Kris la. Nimewo 2, chwazi yon vèsè ki kout, pa egzanp, Jan 11 vèsè 35 se vèsè ki pi kout nan Bib la, ki se, Jezi kriye. Men ou kapab chwazi yon vèsè ki long. Si ou chwazi yon vèsè ki long e ou vle memorize l, ou kapab divize l an de oubyen twa moso jis ou fin aprann li. Nimewo 3, Ekri vèsè a. Ekri l ap ede w anpil, pa sèlman pou w memorize vèsè, men l ap ede w memorize nenpòt sa ou ekri. Pa ekri vèsè a sèlman yon fwa, ekri l plizyè fwa. Ou kapab ekri l menm 10 fwa pa jou. Nimewo 4, Repete l a wot vwa. Pandan w ap li vèsè a, repete l a wot vwa, paske l ap ede w memorize yo nan memwa ou. Nimewo 5, Toujou resite vèsè sa a nan tout priyè w ap fè. Avan ou kòmanse priye ak lè w ap konkli priyè a. Nimewo 6, Ekri vèsè a plizyè kote. Pa egzanp, nan plizyè fèy kaye epi plake yo nan chanm ou. Oubyen pa egzanp, ou kapab ekri l sou stati WhatsApp ou. Nimewo 7, Fè l avèk volonte. Detanzantan ap repete l pou ou wè si ou memorize l. Tankou lè yon moun ap etidye pou egzamen. Nimewo 8, Pa pran lòt vèsè toutotan ou poko fin memorize sa ke ou t ap aprann nan. Paske, si ou chwazi plizyè alafwa, ou p ap janm aprann yonn. Mèsi dèske ou te chwazi gade videyo sa. A la pwochèn, ke Bondye beni w.